Guerrier, puissant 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 guerrier. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles. Alléluia. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser, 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 pour renverser. Au nom de Jésus, au nom de Jésus. Leve men w anlè, sezi yon viktwa ankò. Paske ou reyini pou sa. Sezi yon viktwa, ou pa konn kòman semèn ou ap vini. Ou pa konn kòman moman yo ap vini. Ou wè jodi a, ou pa konnen demen. Ou pa konnen pli ta. Men sezi, sezi viktwa, sezi dè viktwa. Petèt ou te pèdi yon viktwa nan semèn nan. Petèt ou te pèdi yon viktwa pandan vi w. Petèt ou te pèdi yon viktwa nan yon peryòd de tan. Sezi viktwa o non de Jezi. Epi santi w sezi, sezi l pap, oke, fèmen w fap, epi santi w sezi l, epi siyen l o non de Jezi. Amèn, amèn. Bondye beni w. Ann ale nan Bib la. Ann ale dans la parole de Dieu. Nan 1 Timothée chapitre 3, vèsè 8 a 13. Alelouya. Gloire à Dieu. 1 Timothée chapitre 3, vèsè 8 a 13. Ann nou li ansanm. 3, 4. Les diacres aussi doivent être honnêtes, éloignés de la duplicité, des excès du vin, d'un gain sordide, conservant le mystère de la foi dans une conscience pure. Qu'on les éprouve d'abord et qu'ils exercent ensuite leur ministère. S'ils sont sans reproche, les femmes, de même, doivent être honnêtes, non médisantes, sobres, fidèles en toutes choses. Les diacres doivent être maris d'une seule femme et diriger bien leurs enfants et leur propre maison. Car ceux qui remplissent convenablement leur ministère s'acquièrent un rang honorable et une grande assurance dans la foi en Jésus-Christ. La parole de notre Seigneur Jésus-Christ. Ke pòsyon ekriti sa beni chak nanm k ap tande l dans le nom de Jésus-Christ. Mèt chita. Alelouya. Senyè pale mwen pou m pale tankou yon eko vwa ou menm. Kite m chache menm jan kon ou, pitit ou ki pèdi, ki sèl gide m, gide m, Senyè, pou m ka gide pye moun ki pran move chemen. Ban m manje pou m kapab nouri moun ki grangou. Aklame. Pale, sèvitè w ap koute. Senyè, pale, pitit ou ap koute. Senyè, pale, n ap tande w. Fè gras. Amèn. Alelouya. Ou konnen m swaf ou, ou konnen m bezwen ou. Ou konnen Molian bezwen ou. Ou konnen m swaf ou. Ou konnen m nesesite ou. Ou konnen, Seyè, nou bezwen ou nan fason espesyal. Lavi nou nan men ou. Lavi nou nan men ou. Lavi nou nan men ou, Papa. M bezwen yon pawòl ki sòti nan bouch ou. M swaf pawòl ki sòti nan bouch ou. Erè m yo plis ke sa k bon yo. Fot nou yo plis ke sa ki bon yo. Men, pale avèk nou. Nou frekan, nou enkonsyan. Kè nou di, kè nou fèmen. E poukisa se lè w prèske retounen an? Poukisa se lè w prèske vin chèche legliz la? Se lè sa pou Moli ap mawon. Se lè sa pou m ap pran pòz, pran pòz, Seyè Dye, m zen, m malen. M pa dakò m konsa, Senyè. Pale avè m pou glwa de ton non. O non de Jezi Kri. Amèn. Mèsi. Kon lwil du jour éternel. Que je vive encore pour toi dans le ciel. Quand luira l'aurore, quand luira l'aurore du jour éternel. Que je vive encore pour toi dans le ciel. Quand luira l'aurore, quand luira l'aurore, Seigneur, du jour éternel. Que je vive encore pour toi dans le ciel. Sa Bondye vle de mwen nan sèvis la, se pou l jwenn. Sa Bondye vle de nou an, sèvitè yo, sèvant yo, se pou l jwenn li. Paske nou santi prezans lan twò lwen. Nou santi nou twò ekate. Nou santi anfen, fò ta di, nou santi nou nan yon moman, se kòve nou vle fè e nou pa dakò fè kòve. Paske vle ou pa, n ap goumen, n ap soulve kont peche, n ap leve kont peche, fòk mwen sove, fòk nou sove. Sèvitè, sèvant, pitit mwen yo, fòk nou sove. O, zanmi m yo, fòk nou sove. Se yon kesyon fòk nou sove. Si ou pa vle antre ladan l, se yon kesyon fòk mwen sove. Se mete gason nan gason, se mete fanm nan fanm pou batay, pou goumen. Pa gen repliye, pa gen depoze zam, se goumen li ye. Se yon batay jiskobou, jiskobou, jiskobou. Se yon batay jiskobou, gè ensesant, jiskobou, jiskobou. E mwen, m ap frape, m ap frape avèk fòs Senyè a, m ap frape. Au nom de l'Éternel, n ap frape toutes les nations m'environnent. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles. Elles s'éteignent comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus. Epi, kòmanse karaktè w chita. Si w pa konnen w nan batay, m vin di w se batay li ye. E m renmen lè frè Melody Estime di pawòl sa, wi. Depi w pa batay, ou esklav. M sonje ansèyman sa yo, se yon seri de ansèyman ke m fè avèk nou sou konba espirityèl. Paske depi w pa vle goumen, ou esklav Satan. Ou wè moun nan, ou wè l nan prezans de Dye, fò ta di, moun nan ap mache, l ap fonksyone. Pou li menm, li pa malad, li pa lopital, li pa nan batay. Pou li menm, moun pa atake l, moun pa vin voye fatra devan pòt kay li, moun pa ba l kout wòch, moun pa menase l nan lari a. Pou li menm, li pa nan batay. Men depi w te vin jwenn Kris la, w nan yon batay. Ou wè jan nou chita la, ou pa konn konbyen epe ki dèyè tèt ou la. Ou pa konn konbyen flèch ki vize w kote w chita. Men se pou lespri nou djanm, paske se batay li ye. Kiyès k ap di sa? Di se batay li ye. Kiyès k ap ranmase karaktè w pou di se batay li ye? Chita, chita w. Paske kote w ye la, ou pa konn konbyen vye fòs envizib, konbyen vye dyab, konbyen vye baka. Se li k manje papa w. Se li k manje granpapa w. Se li k manje ti fanmi w. Sa l pa manje, l dejwe yo. Ou menm ou pa ka jwe, ou pa ka jwe. Pou sa k rive frè w la pa rive w. Pou sa k rive sè w la pa rive w. Kisa w dwe fè? Kisa w dwe fè? Enben, vin chita legliz la, gade moun sou chè, epi gade, kontanple, chèche ti dòmi w, chita chita w douseman, epi gade panse a lavi a. Se gade w gade w esklav! Mwen m pa dakò esklav Satan, paske m esklav Kris deja. Chita chita w pitit. Paske depi w tande w kretyen, ou wè kote w chita la, se pou w tcheke m la, pa Lespri Sen pou jwenn epe m nan men m la. Se pou jwenn epe w sou kiris ou. Se pou jwenn epe w file de bò. Paske ènmi an toure w kote w ye a la. Bon, m pa bezwen di w, andan tanp lan m ap pale w la wi. M pa bezwen di w lè w pral pran lari a. M pa bezwen di w lè w pral antre nan kay la la. Ou ka rive lakay ou la, Satan ledyab gentan antre yon mouch la, l al anpwazonnen kiyè a pou ou. L al anpwazonnen asyèt la. L al anpwazonnen galon lwil ou a. L al anpwazonnen sak diri w la. Sa m ap di w la, se bagay m konnen. Bò isi a m se temwen. M gen ekip, m gen ekip bò isi a, m gen moun ki prèske fè ennan oubyen dezan Bondye pa ba l dwa pou l manje yon seri de manje lakay yo non. Wi, m gen moun bò isi a ki prèske fè dezan Bondye di pa manje diri lakay ou. Shalom, shalom. Madanm ni, madanm kite kè l livre, epi atravè madanm nan ki esklav nan kay la. Satan ledyab antre jan l vle, yo twoke manje yo jan yo vle andan kay la. Shalom, shalom. Dè ki moun yo ye ou konnen? Dè kiyès ou konnen? Dè moun k ap priye a, dè moun ki konekte a, dè moun gade k vle avanse a. W ap jwenn gen moun, lè w plis priye a, lè w plis branche a, se lè sa a gon vye bagay ki vin fè kont, gon vye pale anpil. Ban nou ranyon. Gen moman w ap viv, ou wè bagay sa, gade, li fin pase, l pase, e gade l pase nèt, epi sa w wè, nou repliye nou paske nou gon jou n ap veye. Nou pa konn ni ki jou ni ki lè, gen de fisi nou pa dakò fè. Se pou, gade, pou w ap pwononse pawòl sa yo, pou di, Seyè, m pa dakò fè defisi ankò nan prezans ou, m pa dakò fè defisi ankò nan levanjil, m pa dakò fè defisi, paske sa m fè yo gentan twòp, men m repare, m pa ka repare yo, epi pou jodi a, pou ap tcheke moli an, pou ap tcheke, epi kisa l jwenn, kisa l jwenn, defisi, mwen m pa dakò fè defisi ankò. Menm moun k ap fè komès la, gon lè l rive, l ap di, kèt mesye, m pa ka jwenn enterè, kite m chanje bagay la, kite m al vann yon lòt bagay, paske m pa ka tire lajan, fòk mwen tire lajan m nan. Bondye beni w legliz la. Se sa l ye, chita, chita, chita. Fòk mwen tire l. Ebyen nan levanjil la tou, mwen menm, fò m pwize gras la. Fò m pwize onksyon an. Bondye se yon tou pwisan. Ebyen si m vin sèvi l levanjil la se yon pwisans, mwen menm fò m gen pwisans lan. Fòk mwen genyen l, fòk Bondye ban mwen l. E si w pa vle l ba ou l tou, koze k gade w. Koze k gade w. Ou esklav. Ou esklav. Ou esklav. M sonje gon sèvant de Dye, ban m di l konsa, ki te legliz epi l kite yon jalouzi travèse kè l epi dyab jwenn men l, li anpwazonnen yon manje wi pou l pete fyèl yon lòt sèvant Bondye wi. Ou fin tande sa m ap di a? Piske l pa ka dispoze kè l byen dispoze, li kite jalouzi plen kè l, epi sa w wè a, li prepare yon ti manje pou l al wè sèvant lan, epi dyab pran men l pou l al pete fyèl sèvant Bondye a. Kounye a moun sa te k ap dispite, mwen menm kote pou m jwenn poud, kote pou m jwenn, e kite Satan pran kè l. Gen moun w ap wè, ou pa wè lè moun nan twò wo, epi l ka menm tiye yon moun, oubyen l ka frape yon moun, epi aprè kon vrè sans li antre, epi l ap di w mwen k fè sa, epi l regrèt, li tonbe kriye. Shalom, shalom. Enben se konsa. Sa vle di depi w wè, gade, ou pa ka gen la prezans de Dye, Satan pral itilize w. Paske li pa vle kite enstriman sa pou l pa itilize. Se sa k fè w ap wè gen anpil sòsyè nan tan sa la. E gen sòsyè bib a la men. Paske yo legliz, yo pa vle kite Bondye fè sa l ap fè avè yo. Yo esklav. Satan pa anpeche yo antre legliz. Satan pa anpeche yo vin legliz. Satan pa anpeche yo ouvè Bib la. Men an verite yo rete esklav li. E m santi, m santi gade, nan lè sa la, m santi Bondye ap kriye, l ap rele kèk moun nan pwòp non. Kote w? M santi Jezi k ap rele entèl nan pwòp non w. Se tankou m tande vwa Bondye k ap rele Molian. Molian kote w? Yo pann mwen deja sou kwa a. Yo rache m deja. Yo fwete m deja. Yo pèse men m deja. Yo pèse kòt mwen deja. Se pou m sove tout limanite. Sa se te yon misyon espesyal. Jezi fè konprann ke m soufri avèk kè kontan, avèk pasyans, paske m konn moli an pa ka jwenn dyab. M konnen fileo pa ka jwenn dyab. Alelouya! Pandan w legliz la, èske w pa vin fawouche Jezi? Èske se pa joure w vin joure Jezi? Èske se pa twonpe w vin twonpe l? Èske se pa vini w vini tou pou vin wè? Èske se pa yon pòt ouvèt ou ye pou mond envizib, pou Satan ledyab vin vizite la? Kote nanm ou? Kote lespri w? Kote kè w? Kote ou menm? Kote vrè w? Kote sèvitè otrefwa? Kote sèvant otrefwa? Kote sèvant ki te nan gwoup, gwoup vèy de nwi ki t ap ranpli a? Kote sèvitè ki te nan gwoup vèy de nwi ki t ap ranpli a? Kote sèvant ki te nan plenè kowòt di maten, katrè di maten, gade ki te konn ranpli tout lari a? Kote sèvitè ki te konn ranpli tout lari a? Kote w? Kote sèvitè ki te konn kenbe sèpan avè men l lan? Kote sèvitè lè l leve men l, dyab te konn tonbe devan l lan? Kote w, kote w, kote w, kote w? Kote w menm ki te konn chase demon yo? Kote w, kote w menm ki t ap bay moun libète? Jiskaprezan gen moun ki gen yon rekònesan pou yo di sèvitè sa, sèvant sa. E lè y al tcheke w nan tab tounant lan, èske yo p ap jwenn ou? Èske yo p ap jwenn ou? Lè y al tcheke w devan bawon, èske yo p ap jwenn ou? Èske mèt kafou pa gen kontwòl ou? Se derespektan pou abiye oubyen fre oubyen bèl ou pèch w ap vin legliz epi mèt kafou menm dyab kafou gentan gen kontwòl ou. Vye dyab yo rele grann Brijit la li gentan gen kontwòl ou. Bawon gentan gen kontwòl ou. Yo gentan vann ou menm si w ap mache la yo ba w ennan pou w mouri e menm lè w ap mache vre ou sispèk ou vle zonbi lè w ap mache ou vle tèt anba. Lakay ou plis vle tèt anba. Ou legliz ou vle tèt anba. Ou santi chalè zonbi a gentan salye w. Si w pa batay, ou esklav. Chita chita w pitit chita. Wouch gon moun ki di l pa dakò. Alelouya. Yon moun pa ka di m w ap sèvi Bondye pou senp. Nou pa bezwen mouchwa wouj paske sa di dyab. Nou pa bezwen vye mouchwa koulè sa di dyab. Nou pa bezwen pwen paske sa pa bon. Nou pa bezwen al mete sou nou nan men lòt nèg paske Bondye nou an sifi. E sa k avèk nou an, li plis pase sa k avèk yo a. Sa vle di mechan yo, yo kanpe, yo gen manchèt yo, yo gen epe yo, yo gen flèch yo, yo gen ak yo, yo gen kaval yo, yo gen dè chevo de gè, yo genyen dè cha de gè. Men nou menm nou gen Letènèl dèzame avè nou. Sa vle nou pa pè, nou pa pè. Lonje dwèt sou yon ti advèsè. Di o non de Jezi m pa pè w. O non de Jezi m pa pè w. O non de Jezi m pa pè w. Pou ta wè jèn ti gason m genyen nan ministè sa la, pou ta wè esklav ou nan men satan. Pou ta wè jèn ti fi tankou nou la nan ministè a, pou ta wè jan w ye a la. Ey! Pou esklav nan men satan. Mwen menm mwen pa dakò l, men ou menm sa w di nan sa? Mwen m pa vle l, sa w di nan sa? Alelouya! Alelouya. M konn kote m sòti, m konn nan ki fanmi m sòti, men yo pa gen dwa sou lavi m. Yo pa gen dwa sou nanm mwen. Yo pa gen dwa sou kò mwen. Yo pa gen dwa sou panse mwen. Yo pa gen dwa sou sa m posede. Paske tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Ki non sa w konnen? Le nom de l'Éternel. E se sa l ye. Se pou lavi mwen avè w beni Bondye. Se pou lavi mwen avè w beni Bondye. Chita, chita. Depi w wè m antre la, konnen gon ti kò etranje. Alelouya. Depi w wè m vle kanpe la, gon ti kò etranje. Derespektan sa ye pou ap sèvi gwo Bondye w la pou fè l wont. Devan kiyès ou pral fè wont la? Devan ti vomisman. Hein, Satan se yon ti vomisman. Repete l nan bouch ou. Satan se yon ti vomisman. Ou ka di l yon dezyèm fwa, èske ou pa pè? Èske ou pa pè? Si w pa pè, m bezwen de twa sòlda pou di sa. Satan se yon ti vomisman. Epi chita. Se yon ti vomisman misye ye. Ti bagay ki gentan pase anba dan deja. Kiyès ki konprann sa m ap di w? Ki pèdi fòs. Ki te nan lestomak Bondye. Epi ti frekan pran l Bondye. Li vomi sa. Tout vomisman santi si, santi kri, l santi di. Tout vomisman sanble twalèt, sanble matyè fekal, li sanble grimas, li sanble tenten. Tout vomisman lè w wè l li ba w kè plen. Satan se kè plen l bay, dyab se kè plen l bay, baka se kè plen l bay, demon se kè plen l bay. An verite, tout peche se kè plen l bay. Men kanta pou mwen avè w, n ap sèvi Bondye. M ap denonse yon bagay la. M ap denonse, m ap denonse. Alelouya. Alelouya. E mande zèl batay nan lavi kretyen yo nan dènye tan. E mande epe batay nan lavi kretyen yo nan dènye tan. E mande gade onksyon batay nan lavi kretyen yo, nan lavi kretyen yo. Onksyon batay, men dwa, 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 men dwa. A la batay, a la batay, a la batay, a la batay. Di batay li ye. Chita, chita, chita. Amèn, amèn. Mèsi. Batay. Ki grimas sa? Pou m vivan, pou m ap mache, pou se tèt atè m vle rete. Pou m ap mache menm, menm, menm si m pi lon foumi. M pa ka tire l. Kote bagay sa soti? Kote bagay sa soti? Pou m ap manje, pou m pa ka pran kò m. Kote bagay sa soti? Bawon gen kontwòl ou. Bawon gen kontwòl ou. Ay, ay, si kin moun bò kote w la, di reveye w, reveye w, reveye w. Pa gen jwèt. Batay li ye. Pa gen negosyasyon. Pa gen negosye. An verite, an verite. Alelouya. Kòman sa se fè? Kote gwo Bondye m nan? Kote gwo pouvwa m nan? Kote gwo pisans mwen an? Kote chèf dè chèf la? Kote mèt latè? Kote mèt syèl la? Kote mèt lavi a? Kote l? Kote l? Kote l? Mwen menm m pa dakò esklav. Waw! Chita, chita. On ti bawon ta vle di l ap vin flannen la, bon mwen m frape l. Amèn, amèn, alelouya. M santi gon ka, gon ka, gon ka la, gon ka, gon ka nan mitan pèp sa, gon ka la, gon ka grav. Gon kontra ki renouvle ak bawon de kèk moun la. Gon kontra ki renouvle. Alelouya! Kisa k fè w pa ka avanse la? Kisa k fè w pa ka bouje la? Kisa k fè w pa ka egzalte gwo Bondye w la? Gon pwoblèm, gon pwoblèm, gon bagay ki pase, gon bagay, gon bagay, gon bagay. Alelouya. Gon bagay. Mwen m pa dakò. Ou menm ki konnen w nan batay, batay. Pa gen jwèt, pa gen griyen dan. Chita, chita, chita w piti. Se pa de moun dyab pa dejwe. Se pa de moun li pa gaspiye. Ou konn wè moun nan byen fre, l byen bèl, epoutan anfen, se yon grenn èzili k la. Moun nan posede, moun nan kaptif. Moun gen moun ki gen gade bèl kay, ki gen oto, gade kay, ki gen pil lajan, men dezole, yo gon soufrans, yo esklav. Yo esklav. Yo bezwen mwen avè w wi. Yo bezwen w wi madanm. Yo bezwen w wi sèvitè. Menm ou menm bon. Kilè kouzin ou a jwenn libète? Kilè sè w la jwenn libète? Kilè manman w a jwenn libète? Kilè papa w a jwenn libète? Kilè fanmi sa jwenn libète? Ou menm malgre nan levanjil la anfen. Se on kout bèk wi, non, wi, non. Ou esklav. Malgre w andan legliz ou esklav. Li menm li nan lemond li esklav. Li anba men satan li esklav satan. Ou andan legliz ou esklav satan. Kilè bagay, kilè menm n ap jwenn libète? Mwen m pa dakò non sa m ap di w la la. M pa dakò non. Ebyen se pwoblèm nan sa. Se mete w nan kondisyon pou pa esklav la. Amèn, amèn, amèn. Alelouya. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Alelouya. E, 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 pwofite pran sa w gen pou pran la. Pwofite pran. Amèn, amèn. Alelouya. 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 Amèn, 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 amèn. M santi men papa m ap opere. M santi men papa m ap fè yon travay. Se pou dife syèl la anvayi. Se pou plen avèk onksyon sa. Amèn, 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 amèn. Alelouya. Se pou dife Sentespri aktive nan lavi w. Pou konnen ke antanke kretyen ou pa piyay, ou pa piyay, ou pa piyay, ou pa piyay. Ou pa piyay, ou pa piyay, ou pa piyay. Non, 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 non. Non, mwen m deklare sa sou nou. M deklare sa sou lavi nou. Ey, ey, ey! O non de Jezi. E m pouse do fòs fènwa sa a. Pran lafwit e yon siklòn pran l bwote l al depoze kote Bondye vle. Amèn, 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 amèn. Bondye fè demach. Bondye fè demach pou legliz li sove. Bondye fè demach pou limanite sove. Malgre Satan antre dan le jaden Eden, l al fè dega. Pou li menm, li panse tout bagay gate, li panse tout bagay fini. Men Bondye chèche yon posibilite pou l kenbe lòm lakay li. Paske plan l gen pou lòm nan fòk li akonpli. Plan l gen pou limanite fòk li akonpli. Plan l gen pou Molian fòk li akonpli. Li se yon Dye ki gen twòn, li se yon Dye ka sove, e l pwomèt Fileo l ap sove w, li pwomèt Molian l ap sove l, li pwomèt limanite l ap sove, enben limanite l rete avèk limanite antyè pou yo kapab vini pou yo ranmase sali a, pou yo ranmase sove a. Mwen m pran pa m nan. Èske w pran pa w deja? Se pa de wont non pwotestan p ap fè Jezi pase. Se pa de wont non lòm p ap fè Jezi pase. Kote. Kote m ap pale avè w la, si m ap di w, gen de predikatè ki te konn prepare moun pou lesyèl la, aktyèlman yo ougan wi. Yo kite Bondye, yo devalorize Bondye pou y al jwenn Satan, pou y al leve tèt Satan. Pou byen latè, pou grimas isiba, pou lajan, pou ti posiblite, sousi lavi. Gen de pastè ki te fame, ki te gen pèp devan yo. An verite, Bondye ap chèche yo la, se nan lemonn li wè yo. Yo nan men Satan. Yo nan tout grimas, yo nan tout tenten, yo nan tout asosyasyon, yo nan tout òganizasyon, yo nan tout kouch misyon. Pou deklannche lajan sou yo. Paske yo chèche yon fason pou yo fè levanjil la parèt tankou yon sistèm. Pou yo fè levanjil la parèt tankou yon bagay yo komèsyalize. E tandike sòlda k ap batay la pandan l nan chan batay la, li pa gen fanmi, li pa gen zanmi. Lè w nan chan batay la, se batay w ap batay. Ou pa ka alèz. E menm otè a chante l. Mwen pa santi m kapab twòp alèz isiba. Depi w santi isiba, w ap sèvi Bondye, ou jwenn tout afè w alèz. Pa janm gon ti enkonvenyan, pa janm gen difikilte. Epi gade anfen, epi lè w chita, ou kontwole milyon, ou kwaze pye w, ou gade anwo, gade anba, ou priye lè kè w kontan, ou chante lè kè w kontan, ou chèche lafas de Dye lè kè w kontan, ou mele! E gen moun k ap chèche Bondye, gen moun ki di, oh, levanjil se pou malere yo, se pa vre, levanjil se pou lòm. Tous les hommes. Levanjil se pou moun. Pandan y ap di malere a, si gran nèg yo pa bezwen l, mwen m ap pran l pou yo. E kisa k rele gran nèg? Paske yo gen ti lajan, yo gen ti mwayen, yo gen kapasite, yo posede dè milyon, dè milya. Yo gen kèk ti tè, yo gen kèk ti kay, yo gen kèk ti bèt. Èske nou la? Men gen yon bagay ki ka tonbe sou yo la, gen yon sik yo ka genyen, gen yon tansyon k ka pran yo, gen yon opresyon k ka pran yo. Si Bondye pa kanpe avè yo, si Bondye pa fè entèvansyon, lajan ka pa ka fè anyen. Nèg sa yo konn mouri, gade, yo gen gwo sèkèy, ou tande yo konsève plizyè tan, ou tande pak de souveni, ou tande, kòman yo rele lòt la menm? Bon repo, yon bagay konsa. Donk, anfen, lè w wè yo mete moun nan, moun nan gade jan yo mete l la, si yo vle yo antere l tou chita, si yo vle yo met linèt li nan zye l, si yo vle yo kwaze pye l, si yo vle yo kage l, si yo vle yo mete l kouche, si yo vle yo chèche fòm yo vle, si yo vle mete l kanpe. Epi zòrèy l ka fè dèzane andan ti vitrin nan konsa, men s on kadav, men s on pwazon, men s on tenten, se bèl antèman pou gremesi. Nan lanfè yo prale a tout bèl sèkèy, a tout bèl bagay. Anfen, anfen, se pou lajan te anpeche yo mouri. Alelouya. Se pou lajan te anpeche yo mouri. Dezole pou yo. E anpil nan yo, lè y ap mouri, yo mouri lèd. Anpil nan yo, lè y ap mouri kay bòkò byen lwen. Y al mouri epi pou yo pote yo sou pòt. Pou yo ka tounen lakay, selon kote a pou y al mete yo nan mòg. Avè tout maji, e pafwa, bòkò yo wè yo pral mouri, yo pa ka wè sa. Yo pa konn anyen. E konsa gen nan yo konn wè y pral mouri. Yo voye yo ale. Al mouri lakay ou. Paske lòm pa bay lavi. Ou mèt te tande doktè, doktè, doktè pa bay lavi. Doktè ka soulaje w. Èske w la? Men Bondye li menm sa l fè, li geri w. Li bay lavi. Li bay sante. Li bay lapè. Li bay lajwa. Li bay lanmou. Li bay pasyans. Li bay beniyite. Se sa l donnen, li bay tanperans. Li bay dousè. Pa gen lòt kote yon moun ka jwenn sa, sèl nan Jezi. Se sa m di w la, se sa. Di moun bò kote w la, chèche w, chèche w, chèche w nan Bondye. Fòk ou jwenn ou kanmenm. Chita, chita. Nèg yo milyadè, yo milyonè, yo plen lajan, men mande yo, yo mande yo konbyen yo ka achte yon moso sante. Yo pa kapab paske sa se Bondye k bay li. Kote m ap pale a la sante m gen. Sa se Bondye k bay li. Se pa lajan, se pa lajan, se pa lajan, se pa lajan. A a a a a a. W ap jwenn pap la, pap la la se yon gran milyonè misye ye la. Aktyèlman la, ou konprann, misye, li pa sou moun. Se yon gran òm, reprezantan pou, m ap di legliz katolik. Èske nou la? Se yon reprezantan mondyal. Men mentnan, a tout lajan l, a tout relasyon l, a tout gwo pozisyon l, li pa sou moun. E mwen avè w ki pa gen gran pozisyon nan mond lan. Kote w ye la? Talè la w pral lakay ou machin pou monte. Talè la w pral ou monte moto. Talè la ki kote w prale? Y ap mennen w oubyen w prale? Mwen ale m prale. Ale m prale. M konn sa m di a. M pa bezwen moun kenbe men m pou mennen m. M pa bezwen moun, m pa bezwen bagay sa. M pa bezwen. Bondye fè gras. Bondye fè gras. Bay nouvèl la. Bondye fè gras pitit. Bondye fè gras ti madanm. Bondye fè gras sèvitè. Oh alelouya. A tout pil lajan. Di lajan ba l sante. Se pou lajan ba l sante. Se pou lajan ba l sante. Ah, chita chita. Le gran prezidan di mond ki te pase la ex prezidan, y ap di w misye rive la, li pa ka al nan eleksyon, men manda l se fòse l fòse. Li rive kote l rive a, paske kò a pa bay ankò. Men l plen lajan, se yon gran milyonè. Enben, kote sante, kote sante, kote sante, kote sante? Yo p ap sèvi Bondye, men kiyès ki mèt sante? Kiyès ki ka ba w ah, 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 bon, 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 kòm nèg yo, avèk entèlijans atifisyèl, yo ta sanble al chèche, ah wi, avèk entèlijans lan, yo ka jwenn sante a dan lespas, yo ka jwenn li nan lalin, yo ka jwenn li nan solèy, yo ka jwenn li nan farmasi, yo ka jwenn sante a nan lopital, yo ka jwenn li nan kèk gran magazen, yo ka jwenn li nan Mezon Blanch, yo ka jwenn li nan Palè Nasyonal yo. Tout sa m di nou di non wi. Yo ka jwenn li nan gran inivèsite, nan gran fakilte mondyal. Enben, m kite sa, m kite sa. Enben, e ki kote yo ka jwenn li? Ki kote yo ka jwenn li? Ki kote yo ka jwenn sa? Sèl nan Jezi. E kiyès yo pa vle sèvi? Menm Jezi sa. Ou pa wè nou egare nou menm lòm? Chita chita w. W ap wè moun ki fè, gade, nou plis redi legliz la, moun ki gade, nou mennen plis konba, gade pou wè si l plis sou sa. Moun ki plis koute Bondye, Bondye fè anpil kout gidon pou l nan levanjil, gade jodi a si yo sou sa. Ou menm w ap fè ti efò, petèt gen kèk grenn nan nou k ap fè ti efò, men gen moun m wè k plis ap dòmi andan legliz la, se pou li Bondye batay plis wi. Se pou li Bondye gade li, li lage dife plis wi. Se pou li Bondye ranfòse zanj nan tout kay li kote li ye wi. Epi si w ta gade eta sèvitè sa, w ta gade eta madanm sa, an verite se yon kout pye Bondye ta bay sa epi demaske l sou latè wi. Demaske l sou latè wi. Gen moun nan fanmi li sòti li pa ta dwe moun non. Li pa ta dwe nan mitan moun non. Nan vye bwat de nwi pou l te ye wi. Pami chen, pami bèt pou l te ye wi. Men Bondye fè gras. Gade yon gras Bondye fè. Wi se Bondye. Se yon gras, se yon favè. Amèn wi. Se Bondye wi. Se Bondye k fè l wi. Gad kote Bondye pran m, gad kote Bondye mete m. Gade sèvitè sa k legliz, mesye. Gade sèvant sa ki legliz jodi a. Oh, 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 kòman w sèvi Bondye lè w wè w nan prezans li? Kòman w sèvi Bondye lè w wè vre ou nan wout la pou avanse? Kòman w sèvi l? Lè w nan gras la, kòman w sèvi l? Lè bagay la gate, ki pozisyon w pran? Kòman w sèvi l? Chita chita w tande. Ou plis sou bwòdè? Ou plis sou chèlbè? Ou bliye grandè Bondye? Ou bliye sa Bondye ka fè? Antanke legliz, ou bliye pouvwa Bondye, ou bliye kiyès ki mèt ou. Ou bliye ti sa k vle boulvèse w la Bondye ka fè l. Li te ka ranje sa pou ou. Ou pa poze sanw. Hein? Ou pa ka pase yon ti tan soufrans a Jezi? Ou twò enpòtan. Ou pa ka soufri yon ti kal. An depi de tou, gad jan l ba w sante. Gen moun li ba w apeti. Menm lè bagay la pa twò gou. Ah. Menm lè se avè vye bay oliv, vye fèy oliv ou jwenn li. Menm lè se avè vye lyann panye, jan yo di l la, ou desann li. Menm lè ou jwenn li a fidè w. Ou jwenn li blanch, ou jwenn li a ze, ou jwenn li a pwa kole, ou jwenn li a sòs pwa. Avè yon moso zaboka. Epi sa w wè, w rale ti rad ou met sou ou la, paw. Byen kokèt. Kote w konnen w prale? Gen moun k abiye gwo kokèt li nan, m ap di w nan lè sa, ou konn kote l prale? Nan disko. Li pral vann chè l. Li pral chèche kote l jwenn yon moun nan lari a. Men ou menm, lè w abiye byen kokèt, kote w prale? Kote w wè m nan la, legliz m ye, dè sove m vini. Paske m santi l pa sou plas piblik la. M santi l pa nan kwen lari a. M santi m p ap jwenn sa nan fanmi an. M santi se nan Bondye m ap jwenn sa. E li mete legliz pou nou reyini ansanm. Woy, kote mwen avè w reyini nou fò. E si w manke zam, pran zam, pran zam, pran zam, pran zam. Nou fò. Epi chita pap. Mezanmi o. Yon pakèt bagay k ap desann la. Bondye beni w. Nou konnen n ap pale nan tèks de baz ki se Ak chapitre 6 vèsè 3 k ap pale de karaktè dyak yo. Kalifikasyon dyak yo oubyen moun k ap travay anndan legliz la. M pase m fè yon vi jeneral. M konprann, m panse nou konprann enpe wi, m konprann enpe. M fè yon vi jeneral. Sa vle di m fè yon pase jeneral. Nou li yon tèks ki pale ke chwazi 7 òm ki yo rele yo dyak pou yo kapab o sèvis de legliz. Nèg sa yo dwe gen bon temwanyaj, yo dwe plen avèk Sentespri e yo plen avèk espri de sajès. Yo dwe plen avèk sajès. N ale bokou pli lwen pou nou di se pa sèlman moun k ap sèvi legliz la sèlman ki dwe gen bon temwanyaj, se tout moun nèt k ap sèvi legliz la. E bèl bagay, se pa paske tou m ap sèvi legliz la, se pa paske m lidè, se pa paske m dyak, se pa paske m gen yon pozisyon, epi m ap lite pou m gen yon bon temwanyaj, m ap lite pou m ranpli di Sentespri, m ap lite pou m kapab plen avèk sajès. Sa fo, sinon se bon temwanyaj la pou gen avan, sinon Sentespri pou genyen avan pou ranpli. Se sajès la pou genyen dabò, pandan w nan foul la. Pandan kote w chita a, degaje w mete Sentespri andan w paske Bondye bezwen w pou dè pòs. Bondye bezwen w pou dè travo. Bondye bezwen w pou kapab kanpe pou li. E sitou, ou te pase lekòl, Bondye te ba w entèlijans. M ap di w kote w kanpe a, anfen gen bagay depi w gade l, Bondye enspire w. Bondye bezwen w. Men gon pàn legliz la, gon pàn, gon pàn, gon pàn. E se sa n ap pale, se sa n ap dekòtike, gon pàn. Ki pàn li ye? Ah, gen moun, menm lè w te wè, gen moun gade, menm lè w te wè l ap begle, l ap begle, l ap begle, jou yo ba l yon ti pozisyon, l pèdi gras. Epi sa w wè a, pozisyon an, se li menm ki pran plas nan kè l. Pozisyon an revoke Sentespri. Pozisyon an revoke Bondye. Pozisyon an revoke prezans Mèt la. Epi sa w gade moun nan li menm, li kite pozisyon an ap travay li. Epi sa w wè moun nan ki te sou Lespri, ki te anba kontwòl Sentespri a, kounye a l anba kontwòl lachè. Epi se moun sa yo k ap kraze brize a. Se moun sa yo k ap leve frape. Se moun sa yo k ap lese frape. Lè moun sa yo moute, y ap lage yon seri de vye bagay nan lespri, nan lespri moun k anfas yo, nan lespri moun yo sèvis yo. O Bondye! M t ap tande yon temwanyaj yon dyak k ap sèvi bò kot yon pastè. Epi, dyak la, ale, l ap bay sèvis, l ap resevwa moun, nou konnen se travay dyak yo. Epi gen yon sè ki vini nan biwo dyak la, epi l pale avè l, epi dyak la ap gade l, li di, bon, ou menm, dat m ap ba w sèvis, ou pa janm ban m anyen. Bondye beni w wi. Epi li di, enben, ou konnen posiblite yo pa bay. Dyak la di, ou konn sa m ap di a. Gad jan w gra. Shalom, shalom. Gad jan w gra, gad jan w fre. Hein? Ou pa janm ban m yon lage? Li di, oh! Dyak entèl, pou di m bagay sa a? Madanm nan fache. Madanm nan leve. Se pa sa m te vin regle nan levanjil non, dyak. A, li wè sa tèlman ba l pwoblèm, li soumèt li avèk otorite li, avèk bèje l pou defann li. Shalom, shalom. Epi lè l rive nan biwo bèje a, karaktè l yon ti jan, o, kòman w ye sè? Pastè, m vrèman boulvèse, m vrèman twouble, sa w genyen? Bon, pastè, m pa ka kache w, tèl jou, tèl lè, m te vin nan biwo dyak la pou tèl dosye, pou tèl dosye, epi pa gen lòt bagay dyak la mande m, se pou l kouche m. Shalom. Dyak la bezwen touche. Pastè a di, m pa wè sa l mande w ki dwòl la non. M pa wè sa l di w ki dwòl la non. Shalom, shalom. M pa wè sa l di w ki dwòl la. Dyak la, sa l di w? Li, on lage l mande w? Enben, dyak la mande w on lage, sa l di ke sa bay pwoblèm. Shalom, shalom. Sa langaj sa a montre la? Menm vòlè yo, apa w pè di l, apa w pè di l, apa w pè di l. Menm vòlè yo! Sa vle di ke depi w wè dyak la bon, pastè bon. Depi pastè bon, dyak la bon. Men li menm ki t ap sèvi Bondye, Bondye beni w wi, li pa dakò, se fini. Fòk ou gen konviksyon, ou pa manman poul. Kote kòk la kare, ou gentan kouche, se pou di non. Shalom, shalom, shalom. Gen moun se yon relasyon li ye pou yo, pou gade, pou l kouche a gason sa, pou l kouche a gason sa, pou l kouche a gason sa. Epi lè sa gade, li santi se yon fyète pou li. Men m ap di se yon gaspiyaj li ye. E gen gason konsa wi, li panse se jènjan l jènjan paske l ap gaspiye. Se yon enèji wi ou voye jete. Se yon enèji wi ou pataje avèk moun sa. Se gaspiye ou gaspiye enèji w wi. E pa tou sa, se pa gaspiye, li pa gaspiye non. Ou menm gason an gaspiye men fi a resevwa l. Konnen nou pa konnen. M sonje yon lè m te fè yon ti pase lejèman. Konnen w pa konnen. Lè w al mete avèk yon fi, lè w al mete avèk yon gason, epi gade enjeksyon sa w fè a, ou pataje enèji w avèk moun sa. Se konnen w pa konnen. Ou pataje yon fòs avèk moun sa. Paske sa w wè k sòti a, se pa nan dlo l sòti. Pa gen yon kote espesyal li chita. Se nan san, nan venn, nan sèvo, bagay ki kontwole, se la l sòti. E sa k fè w aprè depi moun nan malad nan san l, l ap pote l ba ou. Paske w al nan kontak, w al an kontak avè l, depi w al an kontak avè l, w al kite kò l penetre nan kò w, nou gentan gon maryaj ki fèt. Èske w la? Èske w la? Gon maryaj ki fèt. Depi moun sa soti nan yon vye ras moun, vye kèlkeswa vye san l te genyen an, epi san sa ta nan moun nan, li travèse l sou lavi w. Ay, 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 ay. Ou pa konn wè w marye avèk moun nan, lè w te jèn gason, ou te jèn fi, ou te gen rèv depi w fin marye ak moun sa, fò ta di rèv ou gache, fò ta di w pa janm anyen, fò t se yon ranyon w ye. Ay, ay, ay. Malgre w vle viv avè moun nan, moun nan pa vle viv avè w. Se yon fanmi chen manje chen yo ye, menm antre yo menm yo pa viv. Epi ou menm ou vin antre, pafwa ou pran, nou pwofite pran chans lan, se pa vre ti madam? Ou kouri pran chans lan, jodi a si w te ka kite ou pa t ap kite, kite mò non, ou pa marye. Ay. Se sa k fè ke lè w wè w sèvitè de Dye, ou wè w ap sèvi Bondye, madanm ou dwe sèvant de Dye pou n ap sèvi Bondye. Epi gade gen moun ki di depi nou konvèti, o gen de atak ki pa pou nou ankò, si nou sot nan mond lan avèk yon seri bagay, lè w vin legliz la, Jezi gen kapasite depi w aksepte Kris pou l anlve tout bagay ou pa dwe, ou pa nan yon seri de konba. Sa fo! N ap li fo. Ann di mèsi Senyè. Ou konn wè fi a bèl fi e poutan s on moun ki nan mizè, s on moun ki an povrete. Ou pa fouti marye avèk yon fanm ki salòp pou wè ou menm pou pa gen san salòp. Sa m di w la se sa l ye. Ou marye avè yon gason salòp, w ap wè san salòp la travèse w. Ou menm ki nan kay avè yon fi, avè yon gason, al eseye fè eksperyans. Depi moun nan wè l kenbe ti kay li, frè l kenbe ti kay li, an verite, ou menm ou pa ka al krache nenpòt kote. Men depi w wè fatra sa w fè, seramik koze w. S on fatra l wè, s on salòp. Rad timoun, rad legliz fè yon sèl avè rad, rad drive. Shalom. Tout rad legliz chifonnen nan panye, rad li t ap fè travay, kote w jwenn yo? Vye mouchwa l, vye boksè l, anfen. Fon melanj, li fon popouri. Mande gras. Sa yo fò nou jwenn fòmasyon. Se pa sèlman levanjil la. Nan syèl nou prale, nan syèl nou prale. Gon pakèt bagay ki kontribye vi nou sou latè. Pa di Bondye pa salòp tande. Bondye son Bondye pwòp wi. Bondye son Bondye toutafè espesyal wi legliz. Gen moun depi vin jwenn Kris li an foubè. Si l si l met li ka met vye rad la nenpòt jan paske yo pa mete moun deyò legliz. Piske yo pa mete moun deyò legliz li an ranyon, li an salopri, li an zaka, se pou Bondye resevwa l tout an zaka, tout an santi fò, tout an santi di. Ou te leve se a dwèt men, ou te leve ou te jwenn granmoun ap bwose, tan sa pa mande dwèt men ankò. Malgre w ap ba l bwòs kòk dan yo ap wouj de jou an jou. Pafwa l, ah, mwen sa m ap di a, tout moun ka pa mwen. Malgre w al nan, w al konsilte medsen, ou wè anfen l ba w sa, l ba w sa, l pran lajan, ou wè anyen pa mache. Shalom, shalom. E gen bagay Bondye fè l pou de rezon. M sonje yon sèvitè, l ap pale epi lang li sòti. Bondye kraze konplèks li. Bondye dwòl legliz. Sa se bagay yo rele sa yo ka espesyal. Men èske sa vle di, ou konprann, m sonje yon lè te gon maestwo, se pa ou non, yon ti maestwo k t ap pase bò isi a, li sispèk Bondye ap ede l, epi l leve yon gwo jou, li mete chemiz gran manch li, pantalon gran pye l sou li, epi l fann yon sandal fann zòtèy nan pye l. Li vin legliz. Epi ki kote l pase? Sou batri a. Bondye beni w wi. Non se legliz yo pa mete moun deyò. Woy lè pastè a wè sa pastè a santi l pa alèz. Epi pastè a te gen plizyè soulye epi l fè l al mezire pou l pran sa l vle nan pandri a sa l sak pi chè a sa k bay la li mete l nan sware l tounen menm a menm vye sandal la ankò pou l jwenn yon dezyèm soulye ankò. Paske gen moun yo pwofite legliz pou yo fè makèt yo, pou yo fè malèt yo, pou yo fè valiz yo, pou yo fè pòch yo. Men m di se pa plan legliz la sa, se pa objektif legliz la. Bondye pa rele nou kòm lidè pou nou vin fè sa nou vle, men Bondye voye nou pou nou vin fè travay li a, travay pa l la, travay li a, sèvitè, sèvant de Dye. Sa vle di lè w ap antre legliz se kote m ap di w anverite se pa m ap di w tou sa m pral di a li bon wi lè w ap antre legliz la gade pi gwo mak rad la se kretyen yo k dwe genyen l pou ap chèche de modèl ti bagay fre se pa konpetisyon non m pa nan konpetisyon m pa konn si w konprann non wi gade yon modèl vès sou doktè Mathurin o m ap genyen l kanmenm m ap fè yonn m p ap fè koulè a non men m ap fè modèl la nan lòt twal kanmenm m renmen l konpetisyon. Rad sa pa glorifye Bondye. Paske w gentan pran l sou rad Mathurin an. Oh gad yon wòb sou madan pastè wouch li fè l byen wi map fè yon nan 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 ooh. Ou gaspiye lè w met rad sa pou vini Bondye ap di bon men fè wè a rive. Rad sa pa glorifye Bondye. Pi gwo mak rad la, pi gwo mak twal la, se nou kretyen ki ta dwe genyen l pou nou leve. Kiyès ki konprann kote m ye a? Èske se nan twal la Bondye ye? Èske se nan rad la Bondye ye? Men èske Bondye merite tou pou n onore l? Wi. Èske se la pou vin a vye rad 100 repase a? Èske se la pou vin a vye rad chifonnen an? Èske se la pou vini san benyen an? Èske se la pou vini san foubi a? Èske se la pou vini a vye boksè chire a? Èske se la pou vini a vye kilòt chire a? Èske se la pou vini a vye kolan rabi a? Èske se la pou vini avè vye bout chòt rabi a? Èske se la pou vini a vye bout chòt w al travay la? Ou mete l w al travay. Lè w fin travay, ou mete l, ou tounen lakay. Epi lè w ap vin legliz la, ou fouye l sou ou ankò. Ou pa ta pral anbasad la konsa, non, non. Non, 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 non. Eh! Eh! Depi sou jan w parèt la, yo gentan wè w pa kalifye. Depi an lagan yo ba w refi. Men kite w rive avè ti vès ou. Wi, gade, byen bagay, byen fè ti bagay ou menm fi. Ou pran, ou pa nan met mouchwa, pa gen met mouchwa. Si vye cheve w pa fin rache avè vye swè nan pap bay swen a vye chanpou ti chanpou nan bagay ou rale ti chou w teng ou rale ti bagay ou vin nan ti sousi w mete ti flè oh kote ti fi oh mezanmi ki moun sa ti nèg entèl la rete gad jan l fre wi l fre menm nan prezans Bondye l ap vin se pa de gason l vini moun nan legliz li bezwen gason l 100 gras. Li bezwen maryaj li 100 Bondye. E sèvitè a se don sèvant Bondye li. Gen sèvitè k la k bezwen marye la se pa de bèl fanm li ye se de bòn fanm li ye. Hey! Li fè efò l fè ti vès sa se pou l ka vin koutize. Depi wè l met ti vès sa la bon li pa konn kote pou l met kò l, li pa ka pase yon 5 minit pou je l pa gade nan bò fi a. Sitou si l wè kote ti nwa kaymit lan ye menm, kote ti jòn nan, kote li. Ebyen nou gade m nan je non, ò ò. Kote ti nwa kaymit lan, kote l? Kote l che, oh poukisa yo mete l nan fon konsa a? M renmen lè yo mete l nan pwent. On moun m ap dekrive la, wi. Yo mete l jis dèyè, rete. Men tanzantan, kite l ap danse la, li fè yon vire. Se pa kat la, non. Pa mande Bondye je l tonbe nan je w menm. Kote l ye a la, m pa bezwen di w. Èske sa yo pa chanèl? Èske se Bondye ki merite tout sa yo legliz la? Men, èske lè gade lè bagay la bon, de men w anlè? Mezanmi, tande. Kilè andan louwanj lan pou m wè moun ap vole san ke anfen, ou pa bezwen ranpli pou fè sa, paske se, bon, alò, lè m di louwanj, ok, lè m di louwanj, ou wè, ou pa sèlman wè se lè mizik la cho, loure, li louwanj, men depi w rekonèt Bondye fè pou ou, ou ka pouse dè kri, s on louwanj, ou ka frape men w la, s on louwanj, ou wè sa w fè la, s on louwanj w ap ofri a Letènèl, ou aplodi pouvwa Bondye pou sa l fè. Shalom. Lè w rale yon 100 pesos ou ban mwen, sa rele adorasyon. Lè w peye machin pou yon moun, ou met 2 galon gaz pou frè w la, sa rele adorasyon. Lè w met jenou w ap priye, sa rele adorasyon. Lè w gade, w al kontanple yon kote, w ap kontanple yon rivyè la, epi andan rivyè a, w ap kontanple la favè de Dye, w ap bay Bondye glwa, w ap balanse men w, w ap di mèsi Senyè, mon âme bénit l'Éternel, que tout ce qui a, sa s on adorasyon. Shalom, shalom. Sa vle di ke, waw. Nou menm, nou pran yon pati andan adorasyon an, nou plis wè kantik yo. Men se yon pati andan adorasyon an. M te wè yon sèvitè ki te vle fè yon eklèsisman konsa anba live la. Ok? Se sa k fè, lè ke m ap fòme adoratè yo, m di yo, nou pral pran yon pati nan adorasyon an ki se kantik. Paske adorasyon an laj. Shalom. Ou nan li konjigal ou ak madanm ou, nou anbrase, n ap karese, adorasyon. Nou nan seksyalite, adorasyon. Bondye pa ka pa la. Rale grandè Bondye. Gen bagay w ap fè pou di kèt mesye, Bondye dwòl. Bondye dwòl, se yon adorasyon w ap ofri a Letènèl, afè kretyen. Ou ka nan li konjigal ou ak madanm ou epi w ranpli. Paske w ap kontanple Bondye ladan l tou. W ap rale grandè Bondye. Se sa k fè m te di, sèvitè, gen kote bouch ou pa ka rive. Paske pati anba yo, sa yo pa pou bouch. Gen kote ou pa ka al bo, gen kote ou pa ka al pase bouch ou, pa ka al pase lang ou. Sinon bouch la pwostitiye, bouch la pwofane. E depi w tande la ou antò. Moun nan, non, si w pa fè sa pou madanm ou, depi on moun jwenn li fè l pou li, ou pèdi madanm ou. Sa madanm mwen pral fè nan moun? Sa l pral fè la? Sa l pral fè? Se pa san bouzen l gen, sa l pral fè? Sa l pral fè? Li se bouzen l al kwaze avè on lòt nèg. Nèg la pran l paske l vle. Tande koze. E sa k fè mwen m toujou di sa, lè m tande yon fi tonbe anba, donk pa di m, pa di m sa, pa di m sa, entèl fòs ou entèl fòs. Ou te vle. Ou te vle. Oh, oh. Èske w la? Ou te vle. Te gon planifikasyon. M te di non, m te di non. Pouki w pa t kouri? Pouki w pa t rele anmwe? Se yon kadejak li ye, pouki w pa t rele sekou? Ou te vle. Ou te vle. Yon zonbi parèt la, fò lesyèl, fò Lespri de Dye ban m yon mo pou m di pèsòn rete san enkyetid wi. Konsa tou si Bondye pa ban m yon mo m ap di tout moun men anlè. Nou nan batay. Se pa sa l ye? Zonbi sou nou, vizibleman. M sonje m te gen yon slogan, si dyab se dyab, parèt anfas, mezanmi, moun se bada bada bada. Kon dyab parèt anfas, moun sa yo pa la. Yo lage bagay la nan men m. Bat kò yo vole, dyab pa janm parèt anfas. Lè dyab parèt anfas la, yo pa la. Yo rele dyab la vini, yo menm y al fè wout yo, ti grenn ki rete yo, goumen a dyab. Nou konnen bò isi a. Nou fè eksperyans bò isi a. E se gwo gwo eksperyans. Bagay nou pa ta imajine. Bagay nou pa ta imajine. Woo. Mande gras. Bondye beni w legliz. Mezanmi m pati avè nou nèt wi. Ban m wè si m a konkli. Ok, Bondye beni w, ann di mèsi Senyè. Wè, sètadi nan kalifikasyon dè dyak, nou wè yo, twa karaktè. Mezanmi, anote byen. Se pa chwazi dyak yo pou yo vin gen bon temwanyaj, pou yo vin ranpli ak Sentespri, pou yo vin gen sajès. Men sinon, se moun ki gen bon temwanyaj ki ka o sèvis. Se moun ki ranpli ak Sentespri ki ka o sèvis. Se moun tou ki plen ak sajès ki ka o sèvis. Ou ta renmen travay pou Bondye, degaje w, antre nan kalite w, mete sou ou. Plen Sentespri, plen sajès Bondye, paske se ak moun ou pral travay. Ak pwòp tèt pa w, ou konn santi ou nwi. M pa bezwen di w, lè w gen 10, 15, 20, 30 moun ou pral bay sèvis, se yon gwo koze, se yon gwo bagay. Ann di mèsi Senyè. Donk se sa k fè ke pandan w la, ou jwenn Bondye, pran Bondye. Paske pral gen yon lè ou pral rele Bondye, se sa w te genyen an k pral travay. Se sa w te anmagazine a, se lè w pral leve men w anlè pou dife desann, se pa konsa dife ap desann nan. Bondye pral gade moun ki di pou l voye dife a. Ey! Ou pral chase demon, se pa lè w anfas demon an pral degaje w kretyen. Ah ah, nou konprann non la. Se kretyen an menm ki pral kontrekare avèk fòs demonyak la, e se pa ou menm ka pral batay lè sa, se gras kandon nan ki pral batay, se pwisans kandon nan ki pral batay, e lè sa ou pa ka pèdi batay la. Alelouya. Ou pa ka pèdi batay la paske sa kandan w lan pral batay. Pouvwa kandan w lan pral batay. 10 an w te gen w chita, kounye a w pral batay. 15 an w te gen yon, kounye a w pral batay. 20 an w te gen nan levanjil la, kounye a w pral batay. E gen moun, depi menm li gen yon ti tan, epi Bondye gentan rele l pou l ap travay pou li, paske moun sa l toujou sou de jenou l, li toujou ap chèche Bondye, moun sa toujou gen anbisyon pou l sèvitè de Dye, pou l sèvant de Dye. Konbyen moun ki gen anbisyon sa la? Pou nou sèvitè de Dye, sèvant de Dye. Ebyen, èske se konsa ap rele w sèvitè de Dye, sèvant de Dye? Non! Gen de prensip. Ebyen, ki kalifikasyon dyak yo? Otre kalifikasyon dyak yo genyen, nou te wè nan 1 Timote chapitre 3, nou te wè premyèman, de vèsè premye pou rive jisko vèsè 7, nou te wè kalifikasyon evèk la. Pa bliye evèk la, li plis nan fonksyon espirityèl yo, tandike ou jwenn dyak yo te nan fonksyon sosyal yo. Sa vle di afè lajan, kès, lòt lòt bagay sa yo, yo plis depan de dyak, kò dyakona. Se sa k fè yo di dyak se sèvi. Hein? Diakrino, gen kote ki di diakonein, gen kote ki di nenpòt 3 mo grèk, nou bliye lòt yo. An laten an, diaconus, sa vle di ke ou jwenn sèvi. Ou jwenn tou doulos, ok? Doulos ki vle di sèvi, paske l gen sans esklav. Shalom. Doulos lan, sa se mo jeneral ki dekrive sèvitè. An grèk, sèvitè, ki vle di esklav. Paske lè w wè sèvitè, l sot nan mo ki se sèvitid. Ou jwenn servus, ou jwenn servi an laten ki vle di esklav, sèvitè. Depi w esklav yon moun, fò w sèvi moun sa, moun nan ou se sèvitè. La, w ap jwenn ke nan Apokalips premye a, wi, m ap revele jan sa ki gen, sa ki gen pou rive byento. Ok Jan sèvitè de Jezikri. Sèvitè de Jezikri. Sèvitè isi tradwi pa doulos. Sa vle di a chak fwa ou wè ou vin nan levanjil ou la o sèvis frè ou la o sèvis sè ou nou yonn o sèvis lòt. Si l pa konsa gon fay gon vid. Ay. Bondye rele m kòm pastè pou m anfas ou fò m vin sèvi w. Yo nome w kòm dyak ou nan zafè sosyal oubyen espirityèl, sa a gade pastè yo pa gen pou yo wè nan sa, yo la pou yo sipèvize. Si w la, ou ta wè ke ou chita sou yon ban, ou wè ban mal, mal pentire, kiyès w ap di ki mal pentire yo? Dyak yo. Ou wè kapèt la sal depase, travay kiyès? Dyak yo. Yon ban dekloure, sa ki pou kloure l? Dyak yo. Men fòk yo gen bon temwanyaj pou yo fè sa sèlman. Fòk yo ranpli di Sentespri pou yo fè sa. Fòk yo gen plen ak sajès pou yo fè sa sèlman. Ann al wè kèk kalifikasyon. Ou te wè ke nan kalifikasyon dyak yo, yo dwe osi moun ki onèt, sa vle di moun ki konn viv, yo dwe elwanye de la diplisite, moun ki gen de langaj, doub langaj, la diplisite, moun ki tanto wi, tanto non, moun ki pa ka bay bon rapò. Paske depi w dyak, fòk ou gen bon temwayaj, fòk ou gen Sentespri, sinon w ap vòlè. Paske pil lajan yo se nan men w y ap pase. Se ou k pral achte. Sa vle di ke gen yon konfyans maksimòm. Depi w gen Sentespri de Dye nan vi w, lajan p ap tante w. Wi. Ou pa pral plen vant ou manje vire tounen, ou wè pitimi ou manje l, ou rive nan lòt riyèl la ou wè vyann nan ou pran l, ou rive nan lòt riyèl la ou jwenn yon plat fri ou pran l, paske kote m vin achte a fòk m manje, epi achte nenpòt 5 bidon dlo. Li pa fè pri non, dlo l al achte a menm se dlo k vann 3, 3, 2 pou 25 goud. Olye pou l al achte yon ti foun dlo pou 5 goud, l achte bidon dlo paske l gen lajan. Wi. Sa m ap di w la la. Paske gen moun depi l wè ti kòb la nan men l, li pwofite tèt li cho. Èske l bon konsa legliz la? Non l pa bon. Ou pa ka sèvi legliz la. Konbyen moun ki ta renmen sèvi? Wi, se bèl bagay. Men, fòk ou pa diplisite. Fòk ou pa gen wi, jodi wi, demen non. Ou pa ka sèvi. Ou pa ka sèvi. Men sa se pa bagay pou m kouri. Sa se bagay pou m poze sanm. Pou m pale. Pou m pale. Paske, moun nan yon manm legliz li ye, menm pou jou travay la, l ba w manti. Kote w te ye la? M te nan mache a epi manti wi. Li te lwen wi. M pa t sòti non. Li fè espre l fèmen pòt la kadna deyò. Li andan an wi. Pou lè entèl vini pou yo pa konn si m la. Oubyen tou l nan chanm nan timoun, timoun. Sitou entèl lè l vin mande pou mwen, di l pa la. Ou bezwen se pou ou bezwen pou sèvi pou moun Bondye legliz la pou al sèvi moun pou Bondye. Epi menm pòtay ou frape. Ki moun sa? Sa moun sa ap vin fè la? Sitou si l wè se lè manje l pral kwit, li tounen chen anraje. Paske chen gon bagay lakay li. Depi gen manje k ap drese, chen an mechan pou l ka jwenn graten. Bondye beni w wi. Gen moun ou frape pòt kay li to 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 to. Li byen tande wi. L ap brase manje a, l ap brase manje a. Oubyen l ap toufe l oubyen l ap drese l. Ou retounen frape ankò to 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 to. Li pa tande. Se pa vre? Gade koze pou mwen mesye. Li pa tande. Kounye a menm yon twazyèm fwa sa w fè? Ou frape yon ti jan pi fò. Ee! Kiyès sa? Li pran pòz li pale fò. Manti wi. Alò, alò, depi nan premye frape a li pa t tande. Kote Ti Plim? Ti Plim al gade kiyès? Shalom. E si l fo, si l fo, m pa konnen kote kwizin nan ye, sa w wè l gitan etenn dife, oubyen gade anfen chodyè gitan atè lontan. O, lakay la pa gen rat. Sa vle di ou gitan wè moun sa pa gen sans sèvir lakay li, moun sa ou gitan wè l gen yon diplisite. Bon, e si moun sa vin legliz la menm, li chèf kanbiz? L ap met 2 grenn diri nan plat la li menm pou l ka jwenn wi. Pou l ka jwenn rès la wi. L ap fè yon jan, l ap fè manje a, e mwen menm kòmsi mwen m p ap jwenn. L ap drese li pito grate manje a pou l ba w manje van tankou restoran k ap vòlè moun yo. Ou gentan wè moun sa ka sèvi? Oh oh, nou p ap reponn. Ou voye l nan mache, li fin achte, li p ap tounen monnen an ba ou. Sa w wè a, li mèt te 500 peso, li mèt te 400 peso, li mèt te 200 peso. Li pran l. Ou pa gen rapò monnen. Moun sa, sa l ye la, sa l ye la? Apa nou pa pale? Li bon, wi l bon, wi l bon. Lè sa, bon, m ap di w, depi anba w visye, e lè menm Bondye ta bezwen pou ta vini, pou l ta vin mete w bò kote madan pastè pou w ap travay. Pou l ta voye w al achte bale, kounye a, li di w, li ba w 300 peso pou w achte bale a, ou jwenn yon bale pou 200 peso. Kòpè se 300 peso l te di m ba li avan. M jwenn li a 200 peso. Kòpè 100 peso a sa se pa m. Si l fo, depi nan wout la achte reflesko, achte ti mansita, achte ti yon seri ti bagay ki gen yon seri ti dlo ladan, yon seri ti bay chokola. Gentan kraze sa. Bondye beni w wi. Lè w mande l fich, woy m bliye wi, yo pa ban m fich. Manti. Li jete l. Li fè 100 goud. Li pwofesyonèl. Bondye beni w legliz la. Li wè w gen lajan la, se gade w gade, bon, l ap fè yon fason la, bon, li mete kouto oubyen l rache vye zèl sandal la, li di w pa wè, ou pa wè, ou pa wè, manti wi. Se pa chire l chire non. Mezanmi gen diferans ant lè yon bagay dekoud A lè l chire. Ou te ka mete l ankò madanm. Ou te ka mete l ankò sèvitè. Sa se dekoud li dekoud. Gen bòs ki ka rekoud li ankò. Lè l chire, sa se yon lòt bagay. Men non, l bezwen, li bezwen, li bezwen. E m te wè madan entèl gon soulye nan pye l. Mwen ladan m pral achte. M te wè sèvitè a gon soulye ladan. Bon, l pito antre nan sapotay, li pito antre nan sòl. Bò isi a, non. Lajan sa ou p ap ka janm fè yon pwogrè avè l. E w ap pèdi pi fò ladan. Ou pa ka kretyen w nan aza. Bagay sa pa pou. M pa bezwen menm di l. Ou wè moun nan konfime m ba ou 1000 goud sa l ba ou a l konfime w de twa fwa. Pa bliye m te mande w twazyèm men. Li kontwole, premye men an leve chak 15, chak 30, pa vre? 15 sa a on men leve, 30 on men leve, li gentan kontwole 15 k ap vini an. Ou ba l on lòt koze, non se pa konsa n te pale non. Sa k gentan fè gen dandi la a? Sa k gentan fè gen dandi la a? Pa gen afè frè ankò non, pa gen afè sè ankò non. Non, te gon lòt moun ki gon ijans li pale avè m. Bagay la rèd. La m pa bezwen menm rete sou bagay sa. Sa vle di ke yon dyak, wè, oh, ban m di dyak, dyak la se yon senp fonksyon. Andan legliz pa gon senp fonksyon. Men lè w wè se yon travay sosyal, nou ka eseye konprann sa m di. Se yon senp fonksyon. Sa vle di gen fonksyon ki pi lou, ki pi frajil toujou. Sa vle di yon dyak pa kondisyon, ou ka mete l chita, oke, pa gen pwoblèm. Men lè w tande se yon predikatè, se yon evèk, se yon pastè. M ap di w ki pa an kondisyon w mete pastè sa chita gon gwo dezas, gon gwo vid. Paske l te jwe fonksyon espirityèl. Li te gon fouch, li te gon bagay, yon wòl li te jwe sou nanm ou. Men lakay Bondye pa genyen gwo pozisyon, pa gen ti pozisyon, men gen ki pi lou. Tankou la, ou pa ka ale gade ou menm yon ouvriye m ap voye lakay epi mwen menm aprè m lage m apral rete la. Fonksyon yo pa menm, gen youn ki pi lou. Men nou tout, o Senyè, kit evèk la, l dwe ranpli di Sentespri. Kit dyak la, l dwe ranpli di Sentespri. Kit ou se manm, ou pa dyak, ou pa ni evèk, ou dwe ranpli di Sentespri. Rezon an menm depi w vin nan levanjil, ou dwe ranpli di Sentespri. Bondye beni w legliz la. Donk depi w sispèk, depi lakay la ou gen yon ti lang, yon ti lang mansonj, ou gen yon ti bagay kwochi kwochi, yon ti bagay ki pa ka dwat, ou pa ka bay yon bon repons, ou pa ka bay yon bon rezilta, kote kòb ou fè nan travay la, ou vini ou pa ka bay, ou pa ka bay andan kay la yon bon repons, yon bon rezilta, diplisite, ou pa dwat, w ap pèdi gras. Paske ou nan koken, mèsi gason m, ou nan koken. Sa vle di ou nan diplisite. Bon, on manm ou ye w konsa, e lè menm pou ta, kilè Bondye ap jwenn ou menm pou kanpe travay pou li? Kilè menm Sentespri de Dye ap stab nan lavi w epi pou Bondye di, pran sèvant sa a pou mwen, mete l kote w, pran sèvitè sa a. Kilè menm, sèvitè, kilè m ap jwenn ou? Kilè Jezi ap jwenn ou, sèvant? Ou menm menm, wi, ou menm menm. Kilè, di avè w m ap pale, pale ak moun bò kote w la, di avè w m ap pale. Kilè Bondye ap jwenn ou? Ou menm menm, kilè Bondye ap jwenn ou? Kilè Bondye ap jwenn ou? Kilè Bondye ap jwenn nou sèvitè? Kilè Bondye ap jwenn nou mizisyen? Kilè Bondye ap jwenn nou pou l fè yon travay, pou l fè yon jès, pou l bay yon cho avè w? Kilè Bondye ap jwenn ou? Kilè l ap jwenn ou? Kilè l ap jwenn ou? E mwen m dezire, anvan Kris retounen, se pou gen de sèvitè otantik nan tan sa. Se pou gen de fanm de karaktè. Menm lè ke m pa, m poko wè w. Mwen m ka di ou poko kanpe sou anyen, men se pou gen de fanm de karaktè. Se pou gen de zòm de karaktè. Se pou gade, se moun, se pou tèlman w ranpli avèk onksyon, se pou moun gade w, se pou l ranpli. Mwen m dezire sa pou legliz Kris la, m dezire l pou sèvitè. Se pou moun sèlman gade w pou yo ranpli. Se pou moun ap pale w mal epi kote l ye a, se pou l santi l sekwe. Se pou l santi l asekwe paske se zafè Bondye w ye. E m mande sa pou tout moun. E yon moun ki vle travay nan travay Bondye a, degaje w, mete w an kondisyon paske Bondye bezwen w. Bondye vle w avanse, Bondye vle w pwogrese, Bondye vle w miltipliye. E se si Bondye bezwen Molian, l bezwen Enès, li bezwen ou menm. E se si lè Bondye bezwen w, l ap pase dèyè w, se pou l jwenn ou disponib. Lè Bondye bezwen m, se pou l jwenn mwen disponib. M p ap menm tann se jis andan kay la pou l al dèyè m non. M ap gentan mete m bò chemen an. M ap gentan mete m devan pòt la. M ap gentan mete m nan lakou a. Pandan Bondye ap pase a. Depi l di Molian pou m di, men mwen, pou m tou ouvri pòt la, pou m tou mache al jwenn li. Li pa bezwen menm redi pou l al antre o pwofon. Sa m ap di a se gwo koze wi. Se pa sèlman pran m nan peche pou l vin pirifye m pou m ka travay. Se pa al pran w nan gagòt la epi anfen, piske l bezwen w, epi sa w ye a pou l ap pirifye w sèlman, epi pou l ka jwenn. Non! Se pou l jwenn m pare, se pou l jwenn mwen sou de jenou, se pou l jwenn m ap begle, se pou l jwenn mwen an lang, se pou l jwenn gade m gon kominikasyon dirèk avè l nan bon tan, nan movè tan, lè moun avè m, lè yo pa avè m, se pou Bondye jwenn nou. E m dezire l pou tou lè sen, e m dezire l pou tout sèvitè Bondye yo. Qu'il en soit ainsi au nom de Jésus-Christ. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w, ke Bondye prezève w.